ap senpleman di ke au début du mois de septembre, genyen des proches de gouvènman ki la a ki te kontakte m pou ke yo gade kòman yo te ka prepare kesyon premye janvye. Nou te klè sou kesyon sa a, nou te di ke kòm nou pa siyen akò, nou p ap nan kesyon premye janvye. Men nou te di yo tou, nou pa kont Premye Minis Ariel al Gonayiv. E lè yo te mande nou konsèy sou sa pou yo fè, nou te senpleman di yo, kòm nou gen yon plan sekirite ki bezwen ke lapè retounen nan peyi sa a, n ap konseye yo, paske premyè faz plan sekirite nou an, sa l ye, se dyaloge pou wè si moun yo ka remèt zam nan men yo avan. Donk, nou konseye yo sou kesyon an ke gen diferan gwoup Gonayiv. Gen diferan gwoup Gonayiv, e gwoup sa yo, yo des groupes de l'opposition, de ancienne opposition. Gen de gwoup, se de moun ki te ak Jovenel. Gen de gwoup ki se siyatè de l'accord, gen d'autres groupes, ebyen, ki gen des insatisfactions politiques. E ke nou swete yo pale a moun sa yo pou yo ka kreye yon atmosfè e lè fini entegre yo nan sa y ap fè a. Malerezman, nou wè ke sa pa fèt. E nan fen mwa a, gen plizyè minis ki te rele nou, ki te di nou egzakteman ki sitiyasyon. Nou te esplike yo egzakteman men kòman sitiyasyon an ye, e fò yo mete yon leadership politik pou ke yo ka pale a moun sa yo, paske pwoblèm yo se pwoblèm politik. E jisko 31 desanm, nou t ap pale avèk dè responsab, nou te pale avèk dè responsab de polis, e lè nou wè pa t gen kapasite politik sa a, nou te senpleman di moun ki te rele nou yo, ke atansyon, si nou pa ka rezoud pwoblèm yo, mieux vaut ke nou ranvwaye vini an, nou fè l yon lòt lè, paske nan sitiyasyon ke nou ye a, fò nou evite tout kesyon dafwontman, fò nou evite sitiyasyon an nan moman sa a. Malerezman, ebyen, gouvènman vini, ou jwenn, ebyen, de moun ki blese, ou jwenn menm yon jèn ki mouri, se Diogène, Yves Diogène, ke nou regrèt e ke nou kondane sa k pase a, paske mwen panse ke pa t gon leadership politik ki te deplwaye pou te jwenn kapasite politik sa a pou ke yo te pale a tout gwoup, paske nou soti nan sitiyasyon difisil, il faut que ou pale a tout moun pou ke ou rive jwenn sitiyasyon sa a. Nou di ke sa k rive a, nou regrèt li, nou kondane l, e an menm tan nou pote kondoleyans a moun ki tonbe, se moun Latibonit. Men gouvènman an te gon sèl bagay pou l te fè, se te deplwaye leadership politik li, kapasite politik li, pou ke li te pale a tout moun. E mwen panse ke solisyon an, se sa ke li ye, li pa lòt ke kapasite politik pou yo pale avèk tout moun. Dezyèm pwen ke n ap pale jodi a, se la kesyon de 2 sijè ke nou te soulve nan kesyon paspò nan Washington e l'accord sur le prix du carbone signé par le ministère de la Planification avèk yon konpayi yo rele CO2 Bit. Nou panse ke dokiman ke nou genyen yo, n ap sezi Lakou dè Kont pou ke li menm, apati de dokiman sa yo, li fè travay dodit li, li wè pwoblèm yo, paske nou pa ka kite pwoblèm sa senpleman nan men dè minis ki yo menm ka oryante kesyon an nan sans pa yo pou pwoteje moun pa yo e ale vè dotre moun. Nou panse ke Lakou dè Kont se enstitisyon li menm ki apwopriye pou ke li fè travay sa a, e trè byento n ape ekri l. Sou kesyon sekirite a nou te pale l, nou kwè ke jodi a jiskaprezan nou rete atache a kesyon plan sekirite a, piske nou wè ke jodi a, ebyen, yo rekòmanse ap kidnape moun, gen de moun y ap tire. Nou panse ke jodi a, li enpòtan pou ke gon plan sekirite ki ale nan sans ke nou te di l la, ke Leta, premyèman, kòmanse fè yon dyalòg atravè yon inite k ap gen seksyon sa a ladan l, entelijans, e aprè, si li pa ka mache, ke Leta pran lè dispozisyon pou ke li mete lapè. Twazyèm pwen ke n ap pale nan jodi a nan konferans lan, se la kesyon dè etidyan. Nou gen avè nou Lovenson Augustal de linivèsite Ferson Agénor de linivèsite Kiskeya. Se de jèn loreya de pwomosyon yo, ki soti nan filo, ke Leta ayisyen mete sou pye yon pwogram pou yo te peye etid yo, e ke aktyèlman yo lage nan lari. Yo lage nan lari, yo pa ka peye lekòl yo, e nou ka di se dè limyè, se de jèn ki de loreya, ke depi lontan n ap fè demach pou ke Leta, ebyen, reprann angajman ke l te gen avè yo, men Leta pa reprann li. E ke nou panse jodi a, nan pwogram sosyal ke nou gen nan fèm lan, nan fèm Latòti, kote mwen pwofite jisteman felisite Ayisyen konpatriyòt mwen yo, paske, ebyen, lè se yon pwodui lakay, nou wè moun yo konsome l anpil, e se gras a konsomasyon de Ayisyen nan pwodui sa a ki fè ke fèm lan ka kontinye fonksyone, paske nou gen anpil difikilte, e fèm lan nan minimòm de benefis ke l genyen an, l ap ede etidyan yo, e jodi a, l ap gen yo pou l remèt yo, ebyen, 2 chèk pou ane sa a, pou, à l'ordre de l'Université de la Fondation Aristide, ke n ap fè pou Lovenson, e à l'ordre de l'Université Kiskeya, ki yo menm pral ka kontinye etid yo e fini avèk etid inivèsitè yo pou ke yo ka, ebyen, boukle sik la e gen yon pwofesyon nan men. Se vre nou p ap ka fè pou tout, piske yo te anpil. Men n ap eseye fè yon maksimòm e n ap mande pou lòt biznis yo ede etidyan sa yo pou ke yo ka kontinye. Pa bliye ke nan Sena a, nou menm, nou te pwopoze ke kredi etidyan ki vote nan Sena a pou ke jèn yo, yo pa bezwen se peye y ap peye pou yo oubyen y ap fè yon favè, ke yo gen kòb la ki disponib nan bank Leta a e ke yo peye sik inivèsitè a pou yo, e lè yo kòmanse travay, y a remèt kòb la. Mwen panse ke se la pou yo rive, e ke mon dekrè, mon lwa ke m panse ki ta dwe kòmanse le pli vit posib, men an atandan ke l soti, nou menm, n ap fè premyè jès la a 2 etidyan sa yo, ki yo menm pral benefisye de pwogram sosyal Fèm Latòti. Paske edikasyon, se li ki gid la, edikasyon, se li ki ka pèmèt vrèman nou soti de yon kote ke nou ye a yon lòt kote e ede egalman peyi nou kote nou ye. Vwala an gwo 3 pwen sa yo ke mwen te soulve jodi a e o debi de lane nou te bezwen pale de yo. N ap gade si genyen dè kesyon. Senatè, pou Gonayiv.